Bedjine e Kadilak gen yon kantite volim de enèji ki ap degaje nan kesyon mizik, nan kesyon fè it sou tout rezo sosyo yo. Jounen jodi a gen anpil atis, gen anpil ekip, gwoup espesyalman ki ap kouri pou rive nan nivo Kadilak avèk Bedjine. Ebyen, nan videyo sa, nou pral fè w konprann li e ou pral pran san w pran tan w pou w ka konprann kisa mesye dam yo bezwen pou yo ta rive nan etap Bedjine avèk Kadilak ye an. Kisa bagay la ye? N ap wè ke Bedjine avèk Kadilak kòmanse eklate de 2019 a rive jounen jodi an. Yo pa janm lage plizyè mizik kòmsi m ta di w pou yo ta lage nouvo mizik nèf menm jan atis yo ap fè l. 2019 a rive jodi an, lè nou vle di w sa, se pa rapò ke yo te kenbe hit la, e jiska mentnan se yo k ap mennen. Ou konprann? M konprann ke moun ki ka pa konprann lè n ap pale de yo k ap mennen an. Sa vle di jounen jodi a ou ka tande bri lari an ap fè ke Anie Alerte ap frape. Ou ka tande Klass, ou ka tande Zafèm, ou ka tande Rutshelle, tout moun sa yo ap frape. Men, gen yon pozisyon ke nou kapab jwenn benn ekip duo a espesyalman ye deja, gen anpil djaz se la yo ta vle ye. Kisa bagay la ye? Se kote ke nou pral tande J-Beatz espesyalman ki t ap bay detay antre Anie Alerte e Blondedine Ferdinand. E pa Blondedine Ferdinand non, eskize m, Darline Desca. Ok, nan zòn sa ke ou pral tande J-Beatz li menm ki te nan entèvyou avèk yon animatè ki t ap poze l kesyon epi li t ap bay tout detay. Ebyen, nou pa vle kite w an reta nan videyo a pou jwenn li twò long. Nou pral kite w tande J-Beatz ki t ap pale de kote ke lè l ap fè mizik li bezwen son lari a. Son lari a vle di ke ni granmoun ni timoun kapab benefisye mizik ke yo lage. Se sa e tout fanatik, se sa tout djaz ta sipoze fè. W ap wè gen anpil djaz, gen anpil atis ki chante yon mizik, e mizik lan ap vale tèren depi 4, 5 mwa, okenn moun poko ka chante mizik lan. Sa vle di gen pwoblèm la. Ebyen ann al tande J-Beatz, aprè sa n ap rantre nan vrè manman koze a kote ke Anie Alerte e Natacha Jiji gen gwo zen k ap bouyi nan rezo sosyo yo e ou pral jwenn tout detay yo kòman bagay la ye. Ann al tande J-Beatz. Anie Alerte, ou chante avè l, ou fè studio avè l. Darline Desca, ou fè studio avè l, ou chante avè l. Antre de medam sa yo, e ki pwen fò yo chak, ki pwen fèb yo chak? M panse yo tou lè de se sipèb atis. E m panse chak moun gen pwen fò yo, chak moun gen pwen fèb yo. Men m pa plase pou m di men pwen fò sa, men pwen fèb sa. M panse tou lè de m travay ansanm avè yo, tou lè de delivre egzakteman. Bon, yo, m ka di, yo pase sa m te expect la. Fasilite de travay nan studio antre de moun sa yo? Ah, fasil. M panse, Darline Desca, lè n t ap fè, nou fè Lanmou Mechan, nan studio, li t an Ayiti, nou, se yon mizik nou rekòde sou FaceTime. Ou konprann? Lè n t ap fè l, li pa t difisil pou m travay ansanm avè l. Epi li, dèfwa tou, lè atis la vini, an nou di ke si atis la se yon chantez, li se yon gwo chantez, li pral, premye parèt li pral parèt, li pral ba w pele a. Men mwen, m p ap chache pele a. Atè plat la m bezwen. Atè plat la w bezwen. Lari a. W ap mete l konfòtab jiskaske w jwenn pati sa a lakay li. M pa bezwen, m pa bezwen sa. M bezwen da, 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 da. Ti bagay, bagay tout timoun ka chante. Se yon pwodiktè, wi. Wè, ou konprann? So, lè w di, na, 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 oh, oh, na, na, lanmou mechan. Ti bagay fasil. Konprann? Nou konnen nou nan menm team nan. Nou nan menm ekip. Se menm bagay la. Konprann? Mizik ansanm avèk Zile a, se prèske menm ti bagay yo. Ou konprann? So, m panse ann poze, poze, poze. Bagay fasil timoun ka aprann. M panse toulède medam yo, yo toulède fò. Yo jis gen diferan vokal. E sa fè m toujou chache yon fason pou m akòmande yo. M travay avèk Annie, mwen make sure ke track la akòmande Annie. Jis pou m make sure ke l pase bèl. Ok, ok, ok. So, ou gentan etidye atis la byen avan. Oh, m konn frekans atis la. M pral di w yon bagay, gen anpil bagay, gen moun ki pa konnen l. M konn frekans yon atis. M ka moun nan ka chante la epi m gentan wè frekans lan. Lè m pral mikse moun nan, m konnen ok konbyen megahertz, konbyen kilohertz, kisa k pral ansanm avèk moun nan. Bon, m pa konnen si w. Etidye, men sa w ap pale a enpòtan wi. Egzakteman. Gen moun k ap mikse yon mizik. Sa w pale de frekans, frekans lan se li ki pral fè w ka mikse pi byen. Egzakteman. So, konnen, paske m gentan, m konn frekans mwen. Depi m parèt la, ban m 30 segonn m ap mikse mizik mwen. W ap mikse mizik ou alèz. Men, ban m 30 segonn m ap mikse vwa m. M ap sèlman ale foup, poup, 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 epi m fini. 30 segonn. So, m panse ke konn frekans yon atis, m konn frekans tout, chak moun ke m travay ansanm avè yo, m konn frekans yo. E m memorize yo, m gentan konnen kisa k pral avèk moun sa a. Wi. M vle, m pa t pwomote Annie pou l te rete nan bwat alimèt. M pa t pwomote Annie pou l te rete nan kwen. 6 mwa san dòmi, san rete, rive Ayiti ankò pi rèd. Pou m di men sa k Annie an. Pou m ap chèche tout, m pa dòmi yon semèn m ap chèche tout ansyen videyo pou m lage pou m met pou m moutre me Annie an epi pou m fè tout zile yo resezi yo pou yo konn sa k Annie an. Sa vle di, m travay pou Annie gen popilasyon l, popilarite l. Ou panse m pral di bagay mal de li? Bouch ki di viv pa di aba. Epi, menm si Jeffrey pitit mwen fè m yon bagay avèk Gloria èske m ap vin pale l mal la? Non. M pa stil moun sa. Annie kolabore a Rutshelle Guillaume m renmen anpil. Se yon bagay ke m t ap chèche nan syèl m jwenn l atè. Se sa m vle. Sa vle di gen pwogrè. Rutshelle chante a Annie se yon bagay, se yon bonm, se yon 10 sur 10 pou Natacha. Kòm yon manman ki pa yon manman krab, ni yon manman chyen, ni yon pedyat, yon granmoun soumoun foli granmoun. Yon granmoun soumoun foli timoun nan. Annie dwe pale ak tout moun. Li pa gen dwa ni nan politik ni nan kan. Li sipoze griyen dan ak tout moun, pale ak tout moun. Paske se yon atis ye. Bon lòt jou m di Ale Larivière t al jwe nan Vilaj de Dye nou pèmèt nou ranse avè l. M di se mizisyen l ye, l sipoze ale tout kote, tout moun se tout moun nèt sipoze zanmi l. M pa gen pwoblèm ak sa. Mwen menm Natacha, pandan ke m ap pwomote Annie, m gon tan m pwomote chak moun. M pral gen egzakteman anvi, nou pral, m pral gen 1 an m ap pale de Annie Alerte. Ou panse m pral vin di bagay de li mal? Sa m konnen pou m di de li mal. Menm si m ta konnen m ap kouvri l. Moun ou renmen ou pa pale mal li. Gen moun ki malad, ki sikopat. Ki pa, ki obsede de ou, ki toujou ap lonmen non w. Mwen m pa stil moun sa. Kòman m ta fè pa, kòman m ta fè pou m rete. Mèsi cheri. Oh mèsi. Mèsi ba. Demen, na wè. Ok pitanm. Kòman m ta fè kanpe pou m ap pale de yon moun ke m renmen, m apresye. Moun nan sa sisi, el gen dwa pale a tout moun. M pa moun k ap, m pa moun ki pral anmède Annie pou m ap leve al kouche devan pòt li, m al anmède l pou m tounen yon ti sousou, pou m nan fouk li, pou m ap anmède biznis li. M pa konsa. Gen de lè m al wè l, m pase tan, apre sa m ale. M gen dwa nan moman mood la, li ka gon moun l ap fonksyone avè l. Depi moun pwomèt mwen lanmò, di w tiye m, m ap kanpe lwen. Men sa pa vle di m gon pwoblèm ak Annie. Bon, li gen dwa. Li gen dwa sa. M t ap fache anpil si l fè sa. Li gen dwa sa. Li gen dwa pale a moun li vle. Mwen menm, si gon moun ki te pwomèt mwen lanmò, ki atake m, ki joure m, ki di bagay, ki konprann ou pral vin anfas mwen, ou chire, ou pa vin anfas mwen. Paske sa m fè a, m p ap detwi l. M pa dòmi, m pa touche pou sa m fè a. Se pa lajan yo ban m pou li. Se pa fòse yo te fòse m renmen Anie Alerte. Kilè lanmou an gentan kraze la? Li p ap janm fè sa. Bon, okontrè m kontan. M vle Anie Alerte kolabore a tout moun nèt. Bon, m pa ka tann pou m ta wè Anie Alerte avèk Bedjine Kadilak. M gen pwoblèm ak Kadilak paske Yon bèl ti gason ki gon bèl pitit ki sanble avè w, tèt koupe. Menm si yo te di w pa vini epi w vini. Menm si yo te di w pa bagay epi w te fout pote yon pen. Paske w gen pitit ou la, pitit la sanble avè w jis li lèd. Se sèl pwoblèm sa m gen avè l. Apre sa, gade, lè w nan biznis se tchèmay. Moun toujou bezwen mete w anfas pou yo fè polemik. Men polemik pafwa bon. Gade yon douyo Rutshelle Annie. Ou panse m pa renmen sa? Rutshelle son moun m renmen 2 zye nan tèt li wi sa map gen avèl. Blondedy son moun ke m te renmen m fache avèl poutèt sal fè TMZ jiskaske l repare sa. Se pa yon moun m rayi. Moun mwen rayi m pap janm zanmi l ki landjèz ki pèpèt mayi ki pale twòp se Christina. M site non Christina pye yanm m pap janm zanmi w paske banm di w poukisa. Si m byen avè w pou 25 an, m fè 25 an m ap ba ou, m ap ede w, m ap sèvi w. Men w s on chyen. Ou toujou, malgre m ba ou, ou toujou gon bagay pou w di de mwen. Epi lè fini ankò rizèz. Ou kanpe devan makomè m Marie-Loude. Se lè w ap fè manti ou pa site non moun. Ou fè m parèt lèd devan madanm nan avèk pitit li ki fè FBI pou di m ke Blondedy avèk yon ekip mande w 200 mil dola pou antre nan bagay pou vann ren pou fè sesi sela. Ou landjèz, ou fèzè. Bonjour Tamara. Ou fèzè, ou landjèz. Ou son rat mòde soufle, lang de vipè kòz de malè. Epi w lè fin ou pran pòz ou son bon moun, tout moun ap dekouvri w pa vle wè w. Videyo w fè a, m vin pale avè w sou li. Ou pa ou pa ka ou pa ka devye sa m fè a paske pèp la ap gade m. Li konnen tout travay mwen e sa m fè nan zile avèk Anie Alerte. Ou pap ka kraze divize sa. M ka ralanti al laka. Bonjour chérie. Gade pataje live la pou l rive kote l vle a. M ka ralanti al lakay pitit mwen. M ka ralanti paske w nan mitan l. Paske m pa vle pou l lèd mamoun. Nan, kòman lèd mamoun nan? Paske m konn ki moun ou ye. M konn ki stil de moun ou ye, m konn se sa w fè sèlman. Ou rive w tepe Rachelle, ou retire l devan Blondy. E Blondy pa gen moun ki ede l pase Rachelle. Si biznis li Canada ap fè kèlkeswa milyon, se gras a Rachelle. Ou kanpe ou di Denise di, ou retire Denise. Ou ka pran plas Denise lan? Non. Ou mennen l lakay tout bòkò, tout manbo, kaka k ap fèt. Mete blende tou lè 90 manbo bay yo. Ou mèt blende yo, p ap bay demi tas Denise paske Denise gon bon nanm. Tande konsa w ye. Paske w vle se ou k pou la, ou k pou renye. Pandan w di bonjou cheri, bonjou Paris. Pandan w di ou son bon moun nan. Ou gentan, ou rikòde tout moun. Ou toujou gen 2 telefòn ap rikòde. Alò pa panse Blondy pa bagay ou. Pa vin moutre m ou menm avèk Anie Alerte. Ou sonje nan studio a lè w te fin fè penyen bòb la. Lè w fin fè penyen bòb la. Yo te yon mizik Anie Alerte yo tap mete pou mete nan mizik la. Ou fè sèman. Ou di poutèt li pat ouvri pòt pou al nan gym. Ou pap mete mizik Anie Alerte m poko janm fè sa. Tande bouch ki di viv pa di aba. Ou menm ou se yon rès moun se sa w fè. Ou se ou pale moun mal. Rutshelle ou pa vle wè l. Ou rayi Rutshelle ou pa konn poukisa. Poukisa li gen. Paske Rutshelle ap mennen, li konn chante, li konn li, li konn ekri. Son zuzu klass li pa nan klik. Rutshelle se pitit mwen. M pwomote Rutshelle voye l monte, li respekte m, li konnen m son fanatik malad li. Sa pa vle di m al chita lakay li nan salon l, paske m pa sou moun. Pou m ap monte desann. M ka yon lè m di Rutshelle kote w ye la, ban m adrès la, ban m vin wè w. Men m pa ka kole nan kò yon timoun 32 zan, 31 an. Sa, èske m kole nan kò Jeffrey pitit mwen ki gen 36 an, 37 an, 30 timoun 37 an, 31 an. Yo gen vi yo. Gen bagay yo ka di m, gen bagay yo pap di m. Men sa pa vle di ke m pa renmen yo. Mwen respekte tèt mwen kòm yon granmoun 53 zan e ou menm kòm yon granmoun 59 an. Kòche kò pou fò pou moutre w nan pozisyon nan laj yo, pou chèche pran nonm yo, pou pete fyèl yo. M pa stil moun tankou w. M son fanm klas. Depi 20 konbyen tan, konbyen fwa m al lakay ou? Se yon sèl fwa m t al lakay ou nan 62 a, nan 17tyèm avni nan pwojè a, se deyò m te kanpe. M te wè w pou m, lè w te nan ti kay pwojè a anvan yo ba w kay nan 125 lan. Ou wè m se yon moun ki sou moun, k ap mache kote moun? Kisa pou m ta gen pou Annie ta gen pwoblèm avè m? M pa, menm si m ta konn mal Annie, m pa pral pale l a moun. Menm si m ta konn yon bagay de li, byen ke m pa konnen. Mari Annie se yon moun ke m renmen, apresye, tout tan sou li, m ap salye dread la. M pa nan vil pou m pou m pwomote l. Paske m ap voye pou en banm wi. Se sak fè m vin pale de atis sa la. M pa tap pale non, m tap kite tout moun pale. M ap voye pou en banm. Pa fè m wè. Paske fè wè a pa dire, l pa pou lontan. Talè w pral rikòde l pou pote l ba Blondy. Pou di men sa l te di. Men kòm tou Annie pa moun ki konn pale tou. Annie don't talk. Annie se kabrit. Annie e Gemini menm si avè m. Li gen dwa Se sak fè nenpòt sa m wè k fèt m di se li k fè l. Ou voye pwen ban mwen, yo pa bezwen w la sanwont pa mete kò w la voye chante pwen m konprann yo. Tout sa w voye yo m konprann yo. Se pou m ka vin joure Annie la? Jamè. Bouch ki di viv pa di aba. Se menm jan pou Sendy. I love you mon amour. Se menm jan pou Sendy ki fè mekòp pou mwen. M pral presente Sendy Florence. Se pou l fè pou Blondy. Moun sa yo bèl. Sendy gon men majik. Se pou l fè pou tout moun nèt. Se pou l fè pou Rutshelle. Se pou l li konn fè pou Bedjine. Se pou l fè pou tout atis nèt. Paske son ti pitit ke m renmen, m adòpte. Se pa kounya. Ou menm se mal ou pale l. Ou toujou gen koze pou di sal de li. Depi nan studio lòt bò a. Ou malad. Ou pap pa pale yo mal. Se pou Sendy fè mekòp tout moun. Paske l pa nan klan. Li pa nan klik. Son timoun ki lekòl, li gen liv li, ti afè l pou l achte pou l fè kò l bèl nan bèl machin li. Manmi, m pral fè yon mekòp pou Blondy la. M di, wi, ou sove pitit. Ou pral jwenn bèl po. Mande l pou wè si se pa sa m di. M di, waw, ou sove, yes. Blondy pral voye w monte. Lè yo wè figi l bèl konsa, lòt moun ap òdè w. Woy, Florence, tèl bagay. Kèlkeswa moun nan! M di, ale pitit, al fè kò w. Se timoun yo ye. Ou pran yo envite m nan shooting. M di pitit abiye non. Bagay shooting sa bay timoun laj ou abiye non petèt on gwo pwodisè avè w. Paske m pa jalouz. M pa ka on granmoun pou m ap chèche nèg jis konnya ou gen 59 ans. Zo bòbòt ou fin di ou stil dèyè nèg. Ou panse ou ka atake m. Non. Se soumoun ki fè w lòt bò a. Pou w vin fè wè, pou w moutre w ap fè wè. M konnen w, m abitye avè w. Ou bliye si m abitye avè w 28 ans? Gen moun ki ka pale m de ou, m konnen w e konsa w konn fè. Ou pa epate m, ou pa sezi m. Mwen chita sou ti chèz ba m konnen pral gen zen. Oh, pa gen zen. Bon, mwen ki ba w manje, ki ba w bwè, ki toujou ap depanse, yo rale machin, se mwen menm. Tout sa w bezwen, se mwen menm. M poko janm jwenn menm yon plat manje pandan 28 an. M ka met Denise sou liy nan la kounya la. Menm yon plat manje m poko jwenn nan men w. Men w jwenn pou pale m mal, pou kraze m, pou depoze. M chita sou ti chèz mwen, m ap tann. Men yon sèl bagay, m pa te ka gon atis m ap pwomote pou m te pwomote l nan pou fouk pantalèt mwen sèlman. Paske se pitit mwen, m pa ba l dwa pale. E pou l fout pale ak tout moun, pou l kole ak tout moun, pou l kolabore ak tout moun. Lòt semèn fò m wè Arly Larivière, fò m wè Magdi, fò m wè Ti Joe, fò m se pou sa m pwomote Zile. M ap di me Zile a. Me Zile a, me Annie, me li, me pitit mwen an. W ap tann pou m vin pale l mal la, sa m pral di de li? Ke kanpe chante l fè. Kanpe chante, timoun ki pase tout mizè omonn, anba djòl tout moun, pandan ke l gen anpil don. Epi e ou k ta fè m vin pale l mal, ou t ap ri m. M ap kite l. M sipoze kite l pou l wè tout afè l a zye l. San m pa di l anyen. M pa bezwen di l. E dayè Annie pa renmen sa non. Annie pa renmen moun k ap pale moun mal devan moun. Annie pa renmen moun vin di l de li. Li vle wè a zye l. Pou ti tan m fè Annie. Li pa renmen sa ditou ditou. Li trè zuzu nan sans sa. Se yon woy woy ou ye m pa konn kòman l ap pral fè woulan ba w. Si se Rutshelle li pa t ap menm kanpe. Sa m garanti l! Ke sa tiye m! Si se Rutshelle Guillaume pitit fi m, li pa t ap kanpe di w bonjou.